Olá, byenvini nan kou pòtigè. Nan videyo sa ke nou pral kòmanse avèk chapit 4 nan liv nou an. Ok? Donk pa bliye aktyèlman la nou nan paj 33, ou sipoze itilize liv la pou kapab aprann plis ansanm avèk. Ok? Donk, e n ap itilize liv la e n ap pral itilize yon apostila. Apostila ki se toujou feyè jan ke m te di l la. E feyè sa ke n ap itilize la, n ap mete l disponib nan yon link anba videyo sa. Donk, imedyatman ou fin gade videyo a, w ap kapab jwenn yon link kote ke ou pral jwenn feyè sa. Nan feyè sa, pou ki rezon n ap itilize feyè a? Nou pral di w pou ki rezon. Paske la, aktyèlman la, nan pati vokabilè kote ke ou pral aprann manb nan fanmi an, e sa k pase? Se ke gen anpil bagay ki manke. Sa vle di l pa fin konplè. Ok, donk se poutèt sa ke nou fè youn ki pi konplè, ke te gen tout nèt, epi nou tou mete tradiksyon yo pou nou, e nou pral itilize l. Donk gade videyo sa jiska lafen, konsa w ap wè tout detay yo, epi w ap konn kòman pou kapab telechaje apostila sa ki se feyè ke nou te di a. Ok, donk ann ale nan videyo a. Jan ke n te di a, nou nan chapit 4 la. Kòm nou konnen chak chapit yo, lè yo kòmanse, yo toujou gen yon ti dyalòg. Donk nou pral eseye fè ti dyalòg sa ansanm. Mwen pral li l pou nou, epi apre sa nou menm n ap swiv. E dabò, nou kapab eseye poze videyo a tou, eseye fè dyalòg la pou kont pa nou. Eseye fè l, epi apre sa nou pral tande kòman m ap li mo yo, epi nou pral eseye plizoumwen tradui l, epi apre sa pou n al antre nan manb fanmi yo. Diálogo. Pedro, Carol. Oi, Carol, tudo bem? Mais ou menos. E você? Senti sua falta. Por que você faltou na semana passada? As férias são em julho. Sim, mas o Cássio não para de me chamar de gorda durante as aulas. Então, não quis vir. Você já conversou com a sua mãe sobre isso? A professora precisa saber que isso está acontecendo para te ajudar. Não falei porque eu tenho vergonha. Ele não pode fazer isso. Cada um tem um jeito de ser e não importa a sua cor, sua nacionalidade ou peso, todos nós somos iguais. Isso é bullying. Vou com você conversar com a professora. Muito obrigado pela ajuda, João. Você é como um irmão para mim. Ok, donk, nou wè se yon ti dyalòg ki vrèman senp. Alò, kounye a nou pral eseye idantifye mo ke nou konnen e mo ke nou pa konnen yo, nou pral aprann yo tou. Ann ale. Oi, Carol, tudo bem? Oi, Carol, tudo bem? Li senp. Tout moun konn sa. Se Salut Carole, kòman ou ye? Pa vre? Carol reponn, Mais ou menos. E você? Li reponn, li di, Plizoumwen, e ou menm? Ok, sa vle di plizoumwen e ou menm, trè senp toujou. Senti sua falta. Senti, se vèb sentir ki siyifi santi. E falta siyifi manke. Se yon vèb li ye tou, faltar, ok? Li di konsa, mwen santi manke w, ou te manke m, sa vle di. An bon kreyòl, m te ka di ou te manke m, ok? E por que você faltou na semana passada? Li di, poukisa w te absan semèn dènyè? Ok? Epi li di konsa, e as férias, férias siyifi vakans, li di konsa, ke vakans lan l ap kòmanse an jiyè. Ok? E li di, sim, mas o Cássio não para de me chamar de gorda durante as aulas, então não quis vir. Li di konsa, wi, men Cássio, Cássio se yon non moun, yon lòt non kòlèg, e não para de me chamar de gorda. Li di li pa sispann rele m gwo, sa vle di li di li gwo, e diran kou yo, diran kou yo. Ok, li di, alò, mwen pa t vle vini. Não quis, se vèb querer, se vèb querer, ok, não quis vir. Sa yo n ap gentan pale sou tan ke l ap ye a. Vir se vèb vir, vir se vèb venir ke n te deja konjige sou chèn nan, ok. Você já conversou com a sua mãe sobre isso? Conversar se youn nan vèb ke n te bay nan pami 150 vèb nou te di yo, ok, ki se yon vèb regilye. Li di konsa, sa se o pase, li di konsa, èske ou deja pale avèk manman w sou sa? Ok? Li di konsa ke a professora precisa saber que isso está acontecendo para te ajudar. Li di ke pwofesè a sipoze konn sa, sa e precisa, ok? Se kòmsi doit savoir, sa e vèb saber, ki se savoir, dwe konn sa, e sa k ap pase a pou l kapab ede w. Acontecendo signifi arive, ok? E pou l kapab ede w, para te ajudar. Não falei porque eu tenho vergonha. Mwen pa t pale avè l de sa, m pa t di sa, paske mwen vrèman santi m wont, ok? Ann ale. Ele não pode fazer isso. Lè ap pale de ele sa. Ele sa de kiyès l ap pale? L ap pale de Cássio. Cássio ki ap nwi l, li di konsa ke Cássio pa dwe fè sa. Não pode fazer isso. Cada um tem um jeito de ser e não importa a sua cor. Li di, cada signifi chak, nou chak gen yon fason, jeito siyifi fason, e pou nou kapab ye, de ser, vèb être, e não importa a sua cor. E peu enpòt koulè, koulè po, ok, cor, ok, sua nacionalidade, nasyonalite, oubyen pwa w. Todos nós somos iguais. Nou tout egal. Peso siyifi pwa, nou tout egal. Ok? Isso é bullying. Li di sa se bullying. Bullying se yon mo anglè ke pi devan pral di kisa l vle di plizoumwen, nou pral li talè konsa. Vou com você falar com a professora. Li di mwen prale avèk ou, com siyifi avèk, mwen prale avèk ou pou n al pale avèk pwofesè a. La li reponn, li di, Muito obrigado pela ajuda, João. Mèsi anpil pou èd la, Jean. Você é como um irmão pra mim. Li di konsa, li di ou se kòm yon frè pou mwen. Ok, você é como um irmão pra mim. Irmão siyifi frè. Ok? Donk, ann ale. La, gen yon ti egzèsis n ap kite pou nou fè. Yo di konsa ke responda oralmente as perguntas junto com o colega. La, yo di ou pral eseye fè egzèsis sa kote ke ou pral reponn kesyon sa. Yo di, quando Carol faltou na escola? Yo di, kilè ke Carol li te manke, li te absan nan lekòl la? Ou pral di kilè? Si se semèn pase a oubyen 2 semèn avan, etsetera, w ap reponn li, ok? Por que ela faltou? Yo di, pou ki rezon li te absan? Ale, Pedro e Carol são amigos ou irmãos? Yo di konsa, Pedro e Carol, èske se zanmi yo ye oubyen frè? Ok? Donk, ti egzèsis sa ou kapab eseye fè l lakay ou paske nou p ap gen ase tan pou nou tou fè l nan videyo sa. Ann ale. O termo bullying vem do inglês. Bully. Ok? Yo di tèm bullying nan, li soti nan anglè. E bully, oubyen bully an anglè. Que quer dizer, ki vle di valentão. Ki vle di valentão, yon mo pòtigè. Bullying é uma situação de agressões verbais ou físicas intencionais feitas constantemente contra uma ou mais pessoas no ambiente escolar. Yo di bullying lan kisa li ye? Se yon sitiyasyon ki konn gen agresyon vèbal, ki konn gen agresyon fizik, oubyen konn gen ide pou agrese tou. Fèt souvan kont yon moun oubyen plizyè moun nan milye eskolè. Donk, sa vle di lekòl, sa konn rive. Bullying lan se sa m te ka di, pa egzanp, ann Ayiti, si ou te pi gwo nan sal la, tout moun toujou ap petèt teke w, ap pale de ou, ap fè w de menas, tou sa, se sa ki bullying nan. Ok, pafwa ou te konn fè l ra pou kapab ridikilize w oubyen pou te kapab ri, men se bullying yo rele Brezil. E bullying Brezil yo konsidere l kòm krim. Ok? Donk, ann ale. Nou rive nan pati sa ki se sa ki pi enpòtan pou nou nan liv la jodi a, ki se vokabilè yo. Kote ke l ap pale w de avó, avô, bizavô, etsetera. Donk, jan ke m te di a, nou pral eseye itilize apostila a pou nou kapab finalize kou sa. Donk, rete la, nou pral jis transfere nou nan yon lòt ekran. Donk, nou rive nan pati sa ki se lòt ekran m te di nou an, ki se yon apostila li ye, ki se yon feyè. N ap gen pou n kite l an fòm link pou nou, kote n ap kapab telechaje PDF la anba videyo sa, anba deskripsyon an, epi n ap mete l pou nou. Donk, ann ale ansanm. Os membros da família. Por consanguinidade, ki se pou, par consanguinité, ok, ki gen rapò avèk san. Sa vle di nou mete nan de kategori, kote ke gen youn ki tip de fanmi ki gen rapò pa san, kote nou mete yon gwoup de fanmi ki se fanmi m te ka di, pa egzanp, manman, papa, ki gen rapò avèk san. Epi apre sa nou gen yon dezyèm ki se pa afinite. Pa egzanp, moun ou vin jwenn avèk le tan, ki pa t fanmi w okòmansman, men ki ou pral vin konsidere kòm fanmi w, pa egzanp, lè w marye a yon moun, bèlmè l, etsetera. Ann ale. E m ap li sa yo pou nou. Epi apre sa, n ap tou wè tradiksyon yo. Dakò? Ann ale. Pai. Mãe. Filho. Filha. Irmão. Irmã. Avô. Avó. Neto. Neta. Tio. Tia. Sobrinho. Sobrinha. Primo. Prima. Bisavô. Bisavó. Bisneto. Bisneta. Donk, nou kapab wè sa yo senp. Anvan ke nou pran lòt pati a, e nou sèlman di pati pòtigè a, epi rès yo n ap kapab wè li senp. Pandan ou pral li l la, ou sipoze gade, pa egzanp, pai. Ou gentan konnen pai se pè. Pa bliye ke nou pral gen apostila nan men nou k ap disponib swa sou telefòn oubyen nou kapab enprime l nou menm, se pou nou l ap ye. Donk, l ap vrèman fasilite nou. Ok? Donk, eseye retande jiskaske ou fin abitye avèk tout sa. Ann kontinye toujou. Sogro. Sogra. M espere nou tande diferans lan. Lè w di sogro, epi lè w di sogra. Sa se pwononsyasyon an. Sa se varyasyon ki vin gen nan lang pòtigè a. Ok? La pa gen aksan, men yo di l sogra. Ok? Men la li menm yo di sogro. Ok? Genro. Ok? Sa pwononse kòm genro. Paske se yon E ki vin apre e G sa. Genro. Nora. Cunhado. Cunhada. Padrasto. Madrasta. Enteado. Enteada. La, m ap fè yon ti pale sou sa yo. Sa, jan m te di a, se fòm ou pral jwenn pa afinite. Pa egzanp, bopè, bèlmè, eksetera. La, gen youn yo di gendre. Gendre an franse, se toujou sa yo di bofis la. E tou sa. An pòtigè, gen kòm genro. Ki sa genro la? Pa egzanp, ou vin marye avèk yon moun, epi ou pral gen yon bèlmè, yon bopè. Epi pou moun sa yo, y ap konsidere w kòm yon genro. Y ap vin konsidere w kòm yon bofis. Ok, pou si w se gason. Epi, pou nora, se si, pa egzanp, ou se yon fi ou marye avèk yon gason, epi pou moun yo, yo pral konsidere w kòm yon bèlfi, eksetera, ki se nora, ok? Apre sa, cunhado, nou gentan konn sa li ye, se bofrè, e cunhada se bèlsè, eksetera. Padrasto se bopè toujou, men nan ki sans kontèks bopè sa ye? Se yon bopè kote ke, si pa egzanp, ou manman w te marye avèk yon papa w, epi apre sa, yo swa yo divòse oubyen papa w pa la ankò, e ke li vin ba w, li vin renmen avèk yon lòt moun, oubyen li vin marye ak yon lòt moun, lè sa e bopè li ye. Se menm jan an tou pou madrasta, sa vle di bèlmè, eksetera. Enteado, se menm bagay la. Kote ke, si pa egzanp, papa w marye avèk yon lòt fi, e pou fi sa, w ap bofis, sa vle di w ap enteado. Se poutèt sa m mete si ke papa w ou manman w marye ak yon lòt moun, ok? Donk sa yo se trè senp pou n kapab domine yo. Mwen pral eseye fè yon fason ki senp, m pral li tout ansanm, ankò, yon sèl fwa, kote ke nou menm nou va retande yo, pou n kapab finalize kontni pou jodi a. Ann ale. Pai, mãe, filho, filha, irmão, irmã, avô, avó, neto, neta, tio, tia, sobrinho, sobrinha, primo, prima, bisavô, bisavó, bisneto, bisneta, sogro, sogra, genro, nora, cunhado, cunhada, padrasto, madrasta, enteado, enteada. Donk, se senp. N ap genyen pou nou retounen nan pati sa, ki se nan liv la toujou, kote ke la yo ba nou ti egzèsis pou nou fè, ke n ap kite pou nou fè l lakay nou, kote ke nou pral konplete sa yo, ok? Ki se yon konvèsasyon li, pa egzanp, Olá, meu nome é Bruno, e esta é a minha família. Olá, non m se Bruno, e sa se fanmi m, ok? Li pral prezante l, Ana que me carregou na barriga por 9 meses é a minha. Ou pral ranpli l. Li di konsa, Ana ki te pote m nan vant pandan 9 mwa, li se kisa pou mwen? Ou pral di kisa li ye, si se manman, si se papa, si se frè, eksetera. Donk, José casado com ela é meu. José ki marye avèk li menm, li se pou mwen, ou pral di kisa? Tiago, também filho dele. Tiago, também filho deles, é o meu, ou pral di kisa li ye? E Daniela, a filha mais nova, é a minha, ou pral di kisa li ye? Maria, mãe do meu pai, é a minha, ou pral di kisa li ye? Carla, irmã da minha mãe, é a minha, ou pral di kisa li ye? Casada com o meu, ou pral di kisa li ye? Antonio. Os filhos da minha tia e do meu tio, Renato e Alice, são os meus. Ou pral ranpli. Donk sa trè senp. Se n ap pran youn nan sa yo pou mete. Pa egzanp, si ou sispèk sa yo di a se tonton, w ap mete tio. Si ou sispèk se sè, w ap mete irmã. Donk, m espere ke ti videyo sa li te enterese w. Si li te enterese w, pa bliye pataje l bay yon lòt zanmi. Epi bay yon like, konsa w ap ede nou pou n kapab avanse plis. E sitou, pataje tout bagay yo avèk tout moun, ni kontni, ni apostila, ni videyo yo, ok? Se te yon plezi, um abraço e até mais. Si ke ou te renmen l, pa bliye bay yon like e pataje avèk yon zanmi ke ou panse ki nan nesesite pou aprann pòtigè a plis. Muito obrigado e um abraço. Até mais.